Bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de kilè w ap gade videyo a. Si se sou Facebook, paj Remèd Natirèl la, si w abòne deja, m di w mèsi. Si w fenk abòne tou, m di w byenvni. Si w poko fè sa, se sou videyo sa ou fenk tonbe sou paj la. W ap wè yon ti pous an gri oubyen an nwa, w ap peze sou li, depi w wè l an ble, ou deja abòne. Si se sou YouTube, Vanou Dorvilus Officiel la tou, si w deja abòne, m di w mèsi. Si w fenk tonbe sou paj la tou, w ap wè inscrivez oubyen s'abonner oubyen subscribe. W ap peze sou li, w ap peze ti klòch notifikasyon an. Chak m poste yon nouvo videyo, y ap voye l ba ou, w ap ka asiste l ansanm avè m. Kounye a, ou kapab ede m ansanm avèk etwal nan paj Facebook la. Lè m fè yon remèd ou jwenn solisyon, m pa mande w kòb pou remèd yo, men si w ka voye etwal pou ankouraje m ak paj la, voye l. Si w ta renmen achte yon pwodui tou ki fèt abaz pwodui natirèl pou cheve, pou zong, pou mak pitit, pou bouste sistèm, gason ki pa gen bann, elatriye, m genyen yon website ki genyen plis ke 40 pwodui. Ou ka, li nan deskripsyon paj Facebook la, ou kapab antre ladann, w ap wè tout sòt de pwodui e y ap livre yo ba ou lakay ou. Si w pa wè l tou, ou ka ekri m prive, m ap voye l ba ou. W ap kapab achte yon pwodui paske chak lè w achte yon pwodui, pousantaj m genyen an, se engredyan m achte ansanm avèk li pou m fè videyo, pou m kapab ede w ansanm ak tout sòt de maladi ou genyen lakay ou. Paske m toujou fè rechèch, m fè tout sa ki depann de mwen pou m pote satisfaksyon lakay moun ki abòne ansanm avè m yo, pou yo pa regrèt dèske yo te abòne. Ebyen, jodi an, pafwa mesye yo konn ap fè jalou, yo di genlè se bliye m bliye yo, paske yo toujou wè m ap lage lage sou medam yo, men yo menm, m pa janm fè ka de yo. Ebyen, jodi an, m pote yon ti remèd pou ou gason k ap bay tenten, gason k ap fè bèk atè, gason k ap monte kabann ki pa ka remèt anyen yon de twa minit yo pouse w lage w atè, yo voye w ale. Ebyen, se pou nou m pote ti remèd sa jodi an, e se yon ti remèd ki byen fasil, paske m pa ta renmen mesye m yo ap fè bèk atè. Pafwa ou konn wè nèg la gen bèl prestans, yo di w aparans pa pèfòmans. E i ka gen bèl aparans vre, men i pa ka pèfòme byen, paske aparans pa pèfòmans. E mwen m ta renmen yo pale de mesye m yo toupatou, tèlman yo bay bèl pèfòmans. M ta renmen lè w monte teren an pou pèfòman, pou pèfòme trèman, vrèman, vrèman byen. Se sa k fè jodi an m pote ti remèd sa pou ou. E mwen, m renmen lè m fè yon remèd, ou jwenn solisyon, w di sa nan kòmantè a oubyen w ekri m prive, w di m sa, menm si se bife m bife non an, paske m pa janm kite non ou parèt, pou m montre moun vrèman, paske gen moun ki konn ekri m, gen moun ki kite paj remèd natirèl la ka ekri m sou paj, sou kont Facebook mwen menm menm. Ò, ou kwè tèl remèd bon? M pa renmen lè nou di m sa, paske chak lè m toujou di nou, chak moun gen yon kò diferan. M ka bay remèd sa la jodi a, li pa bon pou ou, pou tip de kò ou genyen an, epi demen si Dye ve m bay yon lòt, ou fè l li bon. Ou pa janm dwe mande si remèd bon, paske m pa t ap konnen yon bagay pa bon, epi pou m te pote l, paske m di nou ke lasante se richès, m konnen ke lasante se richès. Tout sa yon moun genyen, si ou pa gen sante, ou p ap ka fè anyen ansanm avèk yo. Se sa k fè m pa ranse ak sante moun. Si m konnen yon bagay p ap bon, m pa pote l. Ebyen mesye, se ansanm avèk nou m vin pale jodi an, oubyen madam ki abòne avè m, mari w poko tonbe sou paj sa, ou menm ou bezwen mari w ba w bon pèfòmans, ou kapab fè l pou li. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen de bagay sèlman. W ap bezwen koka, epi w ap bezwen jiwòf. Mezanmi, n a ban m nouvèl lè nou fin fè remèd sa. Kisa w ap w ap fè? W ap pran yon ti ponyen jiwòf ki ka 12 a 15 grenn konsa. Epi w ap bezwen yon ti twal, w ap pran jiwòf la, w ap mete l nan ti twal la, w ap kraze l fen paske lè ou pwal mete li nan koka, ou p ap pase l, se konsa ou pwal bwè l ansanm avèk tout ma. W ap pile yon 15 grenn jiwòf byen fen, pile fen, sa yo rele pile fen nan yon ti twal la. Aprè sa ou pwal pwan koka a, w ap vide l nan yon vè, Lè ou fin vide koka nan vè, si se gwo koka yo ou jwenn, w ap pran yon vè, si se ti koka sa yo, sa menm ka deja egal a yon vè. Lè ou fin vide koka, kounye a ou pral vide poud jiwòf ou fin pile byen fen an ladan, epi w ap mete l yon kote pou l repoze pou 15 minit. Men w ap bwè remèd la 15 minit avan w monte teren. Avan w kòmanse al nan batay la, avan w kòmanse pou w bay bon pèfòmans, avan w monte teren, ou ka fè remèd ou mete l la pou l repoze, epi men avan w monte teren an, ou sipoze bwè l 15 minit avan lè a pou l ka gentan fè efè pou l ta fè nan kò a. M di w w ap pile 15 grenn jiwòf byen fen, w ap vide koka nan vè a epi w mete poud jiwòf la ladan l, ou kite l repoze pou 15 minit, ou bwè l 15 minit avan ou rantre nan batay. M di w mèsi paske w pral gade videyo a, w ap ban m yon like, w ap kite yon kòmantè ki pozitif pou mwen epi w ap ede m pataje pou yon lòt zanmi oubyen yon lòt fanmi ki gen pwoblèm bann, ki pa ka bay bon sèvis, ki pa ka pouse fè a byen, kapab wè videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!